monchè. Yo fenk nonmen yon enspektè Kòmtèt. Enspektè John! Yeah, m konn misye. Misye pral fè otopsi mò an touswit, jis pou kapab kenbe tras krim nan. Nou konn sa n ap fè? Nou gen kontwòl mò a deja. Wi, m gen kontwòl mò a. M gen kontwòl mò a. Sa n ap fè, n ap desann anba a, n ap al pran mò a, epi n ap antere mò a sou wout nò a. Nou gen kòb nan men nou pou n fè sa. Anben, poze. Men monte ankò. Ey yo, kot direktè a, hein? On mò genyen? Pa poze m kesyon, mennen m kot direktè epi brèf. On mò genyen? Pa poze m kesyon, m di w mennen m kot direktè, ok? Sheila, sa w panse si nou ta fè misye al mennen nou gad kadav yo avan? Isi a, moun konn antre ou pa sòti tande patnè. Patwon, men 2 zonbi m mennen ba ou la. Kiyès ki zonbi an? Non, eskize, 2 kliyan. Tekilize, tekilize. Nèg sa e nèg Latibonit yo ye nou pa vin mouri la. Patwon, 2 mòdòfòkè sa yo k ap chache kadav ou konnen an. Men madam, gen yon enspektè k fèk sot fè yon otopsi mò a la a. Yo sot fè otopsi mò a epi vant li gonfle konsa? Kòman, mò a pa granmoun? Vant li gonfle lè li lè l di l. Pa ban m ti kòb pa m nan l ap wè la. Alo, patwon, daprè enfòmasyon n genyen la, lapolis gentan fè otopsi mò a wi. Merd, man. Ou konn sa k pase la, man? Mwen poze w, patwon, poze w. Bebe a, men ti bebe a pa t mouri, man. Daprè enfòmasyon mwen menm ke m genyen, jenòm ki te antre nan lopital la rele Patrick. E ti bebe a yo rele l Bèl. Youn pa an sekirite. N ap kraze. But kounye a ann fon jan pou n chache ti bebe, ann chache jèn fi sa, paske l ap ba nou pwoblèm, l ap ba nou pwoblèm anpil menm. So si nou pa chache l la, kounye a la n ap gen gwo pwoblèm. Kanta pou pastè a, men ou pa menm bezwen pale de li. N ap deplimen l. Bon banm di w yon dènye pawòl, m pat poko di w sa, men aktyèlman la lapolis ap fouye lakay mwen la. But kòm m konnen se yon atis mwen ye, m pa gen pwoblèm but map kite misye chill. Se yon big man mwen ye. Pa ede m regle sa, ankèt lapolis an Ayiti pa janm abouti. Anben ok, al regle sa, eseye pran fi a, eseye si w te ka jwenn li, egzekite li, ante. Touye, touye yo m pa konnen, m pa konnen fè sa w vle avè yo, paske mwen menm m depanse kòb mwen pou sa, fè sa w vle avè yo. Ou konn sa w pral fè? Ou pral antere mò a jis Sendomeng. Kòmandan, m pa anfòm. Bon, tout bagay anfòm wi la. Ah kòmandan, se ou ki jere sa mwen, paske ou konnen atis la se atis ou. M pa konn gen pwoblèm a moun, menm si yo ta lage yon dosye sou mwen, e l ap jere sa pou mwen. Bon konnen polis la fè travay li. Ok kòmandan. Anfòm. Ok mèsi anpil. Nan lide pou nou rann popilasyon yo yon ti bout lapè, lapolis nasyonal pwosede ak anpil arestasyon. Malgre fèb mwayen nou genyen, jan sa te pwomèt, sipò minista a pa rive konbe ak tant nou. Nou di pou gen sekirite nan peyi a, fòk divizyon sosyal la fini. Divizyon sosyal la kòmanse lè gen makèt Site Solèy, lè gen makèt Solino, lè gen makèt Pòs Machan. Toutotan gon ekip moun ki nan grangou, menm lè gouvènman an, lapolis ap di gen sekirite, se bobin. Paske lè yon nèg pa ka antre nan makèt, lè yon nèg gen 5 timoun, li pa ka achte yon sachè espageti pou l ba yo manje, se pwoblèm, si l gen yon revolvè nan men l, se pou l kouri pou l touye moun. Pour moi, les élections sont possibles. Cependant, il nous faut des matériels supplémentaires, c'est-à-dire des munitions, des équipements et autres accessoires nécessaires. Et il y a aussi une condition sine qua non, c'est le support concret de l'exécutif et celui de la population. M panse pwoblèm sekirite a, lapolis avèk MINUSCA la pou rezoud pwoblèm sa. Men pou afè grangou a, depi gen grangou nan yon peyi, m panse ap gen moun ki TB. E depi gen moun ki TB, fòk se ogmante n ogmante sanatoryòm nan peyi a. Non, Son Excellence. M panse, m pa yon psikyat, men m panse pito ke moun sa yo, se yo menm ki alabaz ensekirite nan peyi a. Silvouplè, m ka wè Ekselans lan? Monsieur le Président de la République, ou tande tout sa chèf de la police, pòtpawòl, y compris les partis politiques, tout sa ke yo sot di. Kisa w panse, puisque madam Marie Ange Benoît di ke la police ap fè tout ce qu'il faut, paske deja gen sekirite nan peyi a deja, y ap bay plis sekirite toujou, kisa w panse de sa? M panse ke jan madanm pòtpawòl la di w la deja, peyi an pafèt sekirite. M kwè tout kandida kapab al nan eleksyon an plèn sekirite avèk tout repo lespri yo. Alò m kwè tout bagay nan men minista avèk lapolis. Tout moun mèt mache san pwoblèm. De ki minista w ap pale, Mesye le Prezidan? Mesaj m gen pou ou wi. M te di w aktyalite k ap fèt nan lari a, aprè kèlke mwa ta va gen eleksyon. Nan moman n ap pale a la pa gon grenn Ayisyen ki an sekirite. Nou ta sipoze fè eleksyon nan 25 an ankò. Sa misye ap di la a? Tèt ou genlè pa byen. Pou m ta fè eleksyon nan 25 an ankò, pou sèlman kòz ensekirite avèk lavi chè, alòske tout peyi an sekirite. Mon Excellence, menm ou menm k ap pale la ou pa an sekirite. Nou gen yon pakèt danje vèt k ap ban nou sekirite maten, midi e swa. Mon Excellence, si w an sekirite, kòman m fè antre la avèk sa? Oh!